Byenveni sou chanèl Tech Milo Resolve a. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a la, epi aktive ti klòch notifikasyon an, konsa pou w pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou elimine oubyen efase oubyen retire ID konpte Google nan yon telefòn. Si n ap swiv modèl la la, sa se yon telefòn Chin e ou Noni. Vwala, si n ap swiv modèl la la, si n ap swiv, si n al verifye, n ap wè telefòn nan genyen konpte oubyen sa ki rele ID ladan l. Vwala, nou fè avanse pou nou wè vrèman ke telefòn nan gen konpte Google. Nou di nou p ap kopye. E nan ka ou menm ou ka met telefòn pa w la an fransè, nan lang ke ou plis konprann nan. Pou mwen menm, mwen kite l an espanyòl, mwen pa gen pwoblèm avèk sa. Vwala, nou wè li mande pou n mete yon pin ki t ap itilize nan telefòn nan. Vwala, nou eseye. Vwala, n ap swiv, nou wè li mande pou n mete yon pin ke nou t ap itilize nan telefòn nan. Vwala, nou wè mwen pa konnen l. Si n eseye met sa mwen pa konnen l. Si n ale pi ba kote ki di itilize konpte Google, itilize le konpte de Gmail. Vwala, si n verifye, nou pral wè vrèman ke li mande pou nou mete konpte Gmail ki t ap itilize nan telefòn nan pandan telefòn nan te reset la. Vwala, n ap swiv. Ret tann pou nou wè ke vwala telefòn nan genyen ID oubyen konpte Google ladan l. Vwala, si n ap swiv la, vwala nou wè telefòn nan mande pou nou mete Gmail ki t ap itilize ladan l lan. Si n eseye mete, nou wè gen yon lèt wouj ki soti anba ki fè konnen sa n mete a pa bon. Vwala, n ap retounen, nou retounen jis nan meni prensipal la, jiska la, vwala, n ap swiv. Nou prale nan kote ki di apèl ijans, la, nou pral nan apèl ijans. Lè l soti la, nou prale anlè nan ba sa a, nou ba l yon premye fwa, li soti an wouj, nou ba l yon dezyèm fwa ankò. Nou pral nan, padon, nou prale nan ti kreyon an ki la. Lè n rive nan ti kreyon an, kounye a la n ap ba l nan timoun nan. Vwala. Kounye a, nou pral ba l, n ap gade nou wè timoun nan anlè. N ap gade n ap pran ti flèch ki anba timoun nan, ti flèch desann. Nou ba l ladan l. Nou ba l nan foto. Epi, nou di pèmite, pèmis, epi nou fè yon foto, vwala, nenpòt foto, nou fè yon foto nan telefòn nan, vwala, si n ap swiv la, mwen fè yon foto, vwala, mwen fè yon foto, mwen ba l nan ti kwoche sa a. Mwen fè nan guardar oubyen save, anrejistre. Vwala, kounye a nou pral ba l nan foto nou sot fè a. Sa ti kare ki parèt tou nwa a, sa se foto mwen sot fè a. Mwen ba l ladan kounye a. Kounye a mwen pap ba l nan fè foto, m ap ba l nan seleksyon, nan anba kote ki di ouvri imaj. Vwala. Lè n rive la, nou prale nan 3 ti ba sa yo la. Ann desann pou n ka wè yo byen. Nan 3 ti ba sa yo ki anba isit la. Nou prale nan 3 ti ba a. L ap voye nou la. Nou prale nan Driver. N ap peze men nou sou li, nou kite l. Vwala. Li pral voye nou la. Vwala. Lè nou rive la, nou pral nan pèmi. Lè nou rive nan pèmi, nou pral nan ti flèch sa la. A nou wè, nou di, nou ekri pin. swiv. Olye de pin, n ap ekri, vwala, ann swiv, n ap ekri, e, kòm telefòn mwen an an espanyòl, mwen ekri ajuste. Si telefòn pa w la ta an franse, w ap ekri configuration. Si toutfwa li ta an anglè, w ap ekri setting, setting. Bon, kòm pa m lan se an espanyòl li ye, mwen ekri ajuste anlè. Wè, mwen jwenn ajuste a la. Si pa w la t an franse, w ap ekri configuration, epi l ap monte configuration. Vwala, mwen ba l nan configuration. Lè m rive nan configuration, mwen ba l nan ouvri. Vwala, lè m ba l nan ouvri, nou wè li voye m nan paramèt telefòn nan. Lè m rive nan paramèt telefòn nan, mwen prale kote ki di, Ann chèche nan sekirite. M al nan sekirite. Lè m rive nan sekirite, si m al eseye la, ou wè li pa ban mwen ouvri. Mwen prale kote ki di fijar pantalla. Ban m eseye met telefòn nan an espanyòl, an franse la, pou n ka wè. Pou n ka wè sa l di a byen. Ban m chanje idyòm, lang lan. Ann pran franse. Vwala. Pou n ka wè sa m ap fè a byen. Pa bliye nou te gentan antre nan paramèt la. Vwala. Kounye a mwen prale kote ki di sekirite. Vwala. Nou antre nan sekirite. Lè nou rive nan sekirite, nou prale nan sa anba la. Épinglage d'écran nan sa. Sa la. Vwala. Nou pral nan dènye anba a. Sa. N ap aktive premye sa anlè a. Nou aktive dezyèm anba a. Lè n fin aktive dezyèm anba a, nou wè li voye nou kote pou nou mete yon chema oubyen yon pin. Kòm telefòn nan nan konfigirasyon e toutalè a, nou te wè se te yon pin ke l te gen ladan l. Si toutfwa l ta gen yon pin, n ap mete yon chema. Si toutfwa se te chema l te gen, nou ka mete yon pin oubyen yon modpas. Kòm li te gen yon pin, n ap mete yon chema. Nan ka pa m lan, mwen fè yon L, ou ka fè nenpòt bagay. Mwen di swivan. Mwen tounen mete l ankò. Mwen di swivan, konfime, mwen konfime l. La mwen di ignore, nou p ap mete huella, si toutfwa ou ta vle met huella, ou ka met huella. Nou pa mete huella. E nou p ap mete anprent. Vwala. La sa n ap fè, nou retounen, nou ba l retounen, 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 nou di retounen, nou retounen jiska meni prensipal telefòn nan. Vwala, jiska meni sa la. Konnya la, nou pral retounen konfigire telefòn nan. Nou di kòmanse. Si toutfwa ou pa gen wifi, ou ka fè l avèk done telefòn nan. M ap di itilize done. Mwen di kontinye. Ann swiv sa k pral pase. Ret swiv. Nou di ne pas copier, nou p ap fè kopye sekirite. Ne pas copier. Vwala. Nou wè toutalè a mwen te konfigire telefòn nan, li te mande pou l te mete yon pin, men kounye a li mande pou mete yon chema. Se se chema nou sot konfigire nan telefòn nan. Li mande pou n mete chema oubyen ID a, konpte Google la. Kòm nou konnen chema a kounye a, nou konn pin nan, swa pin oubyen modpas nou te mete a. Kounye a nou konnen l. N ap mete modpas la. Se te yon L, mwen fè yon L. Ann swiv. Nou wè, vwala, nou wè la, li di nou, si n vle, nou ka tou kreye, nou ka tou ajoute yon compte Google la oubyen yon Gmail, oubyen si n pa ta vle tou, n ap ba l nan ignore. Vwala, nou di ignore. Nou di plis, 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 asepte. Vwala, li mande pou n met chema a. Nou di ignore. Nou p ap mete anprent kounye a pou le moman. Finalize. Vwala. Si n ap swiv, nou wè la a, telefòn nan gentan elimine kote Google la, ID a. Si toutfwa nou ta bloke l, nou retounen ouvri l, l ap mande pou n mete chema nou sot mete a. Pa egzanp, nou te konnen l. Si toutfwa ou ta bezwen retire l, ou ka al nan konfigirasyon telefòn nan, nan sekirite. Lè nou rive nan sekirite, nou met verrouillage, nou mete l, epi nou di e balayer l'écran. Vwala. Kounye a, depi n pase men nou, kle a ap soti, oubyen ou ka konfigire yon chema oubyen yon modpas e pa w nan telefòn nan. Ebyen, se tout sa nou te gen nou te pote pou w nan videyo jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon nou konsa pou w pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la.